Antwopoloji de vyolans. Non, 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 non. Kite, nou pa kite m pale. Bon, m kite pè a fini. Bon, kite doktè a fini. Nou pa kite m pale. Non. Nou pa gen kilti sa, nou pa gen kilti sa. Wi, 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 etidye vyolans. Lan antwopoloji ou etidye vyolans? Wi, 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 wi. A ki nivo? Hein? A ki nivo? Kòman m pa konn a ki nivo? Lan antwopoloji, mwen konprann ke yo etidye lòm. Wi, lòm, lòm, kèlkeswa fasèt li. L'homme est un composé substantiel de corps et de l'esprit. Yo pale w de lòm e nan ki nivo ke ou pral etidye vyolans. Ou mèt ale, m ap konprann paske wi, lòm, ok, men, bon, ou bliye medsen an, ou bliye medsen an. Wi, sa vle di antikò, antikò yo vyolan. Tande, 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 tande. Wi, tande, tande. Doktè Louis Charles. Detwi bakteri yo, yo vyolan. Mèsi, Patrick. Medsen an pale. Mèsi bokou. Doktè Louis Charles. Nou pè deba. Ann ale. M ap pale de lòm, la vyolans. Men mezanmi, se enskri, se enskri, bon, nan vyolans, li nan nou tou. Li nan nou tou. Paske kounye a, le concept de l'homme c'est corps et l'esprit, ce concept est dépassé, scientifiquement. Syantifikman, syantifikman, se youn li ye. Ann rete nan konpleksite de Edgar Morin. E se youn nan lòt. Le principe de récursion. Le principe de récursion. L'effet agit sur la cause, la cause agit sur l'effet. Dialectique. Bon, Edgar Morin, men se le principe de récursion. Youn aji sou lòt. Bon, se dyalektik li ye tou. Men youn aji sou lòt. Donk, mwen di, ou pa ka poutèt Ayisyen e ba l bal zam nan, li touye moun epi ou di m li pa vyolan. Bon, ou pa, men ou ega, se yon egare ou ye, se yon wobo ou ye. Ayisyen responsab nan vyolans li tou. Yo pa ka, si yo ba w zam, ban m zam pou mwen si m ap touye moun. W ap ban m zam pou m touye Ayisyen, m pa gen kont avè l, m pa pral touye. Bon, m al pi lwen. Si w jennen w ap fè l. Wi, sa se prensip de lejitim. Defann tèt ou. Lejitim defans, lejitim defans, wi. Se sa k ap pase. Men si yo di m pou m al touye, m al touye pè Mezonè pou anyen, li pa fè m anyen pou tèt kò m, li m al touye li, m pa pral touye l. M pa pral touye l. M pa pral touye l mwen menm. Dòk la pran move wout nan kesyon vyolans lan. Non, sa se, Donk, nou sot a, nou soti. Kite m, bon, pa janm vle kite m pale. Se nòmal m pa ka konprann mwen. Pa pran move wout. Ban m di w Non, m pa pran move wout. Pou ki yo fè konn bòn wout la, m pa konn bòn wout la mwen menm. Ou pa ka pale de yon moun ki pran zam, yon moun ban m zam. Si yon moun ban m zam, sa pou m fè avè l? Pou m touye! Non, non, mwen pa egal. Non, mwen, antouka, mwen pa konsa. Mwen pa konsa. W ap ban m zam. Nan kondisyon m ye a la, si w mèt ban m zam, m ap touye. Non, mwen pa touye w pito, men m pa touye, m pa pral touye moun mwen pou ou. Peu importe, antouka, mwen menm, antouka. De toute façon, ou touye. Ok, non, non, sa m di l konsa. Men, si w ban m zam pou m al touye moun, m pa gen anyen a moun, m pa pral touye l mwen menm. Si w ban m zam ak kòb pou m al touye moun, m ap touye. Men si w ban m zam pou m sove peyi a, m ap touye. Men sa Pè Maisonneuve vle di. M eksplike. Mwen m ta dakò doktè a eksplike vrèman Trè byen, trè byen. Kòman antikò, defans kò a ap elimine bakteri, kòman l fè vyolan. Wi. Doktè Louis Charles. Ann al nan mikwo, ann al nan mikwo a. Kiltirèl, kiltirèl. Ou mèt eksplike ke m espere ke E pè Maisonneuve, e poutèt sa m pa envite anpil moun. Komisè gouvènman ta dwe la, men l di m ke li ka fè yon entèvansyon sou telefòn. Men komisè gouvènman, m te plis envite l paske y arete yon seri de moun nan penitansye a. Bon, si l pa, m pa bezwen fè entèvansyon nan telefòn, m panse nou twa ka mennen deba e n ap gen tan pou nou fè deba paske nou sòm la jiska 2 zè. Ann ale doktè, eksplike e sa w vle e konvenk e pè Maisonneuve la. Sa m vle, m ta renmen konvenk yo men m pèsiyade yo ke Mwen panche sur la violence anpil. Men la violence pou tout moun, pou tout moun, e menm m ale nan lyon yo eksetera ki jan fè vyolan. Donk moun vyolan paske moun touye moun. Ou vyolan. Donk Ayisyen, nou te pran endepandans nou dans la violence. Men m pa di m konn, san de fason, m di l de fason ontolojik. San m pa di ke l bon l pa bon. Nou pran dans la bataille. San m pa di, san m pa di, Nou pran dans la bataille. Mwen di dans la violence, nou pran dans la bataille. Si nou pran dans la bataille, n ap touye moun. Se vyolans li rele. Se vyolans li rele. Li pa gen lòt non. Men m pa di l bon, m pa di l pa bon. Sa k fèt Ikrèn nan la pa vyolans? Tann, mezanmi, ou pa kite m fin pale. M pa di l bon, m pa di l pa bon. Mwen menm, mwen toujou di, si m te nan, si m te la nan esklavaj, m t ap nan plas Desalin nan, m t ap manje blan. Men aprè m fin manje blan, m p ap manje Ayisyen. Mwen se sa m di, mwen menm m p ap manje Ayisyen. Mwen p ap touye Ayisyen, mwen p ap rete konsa pou m touye Ayisyen. Lejitim defans, wi, men m pa pral touye Ayisyen, jan moun ap plede touye Ayisyen sa a. Ban m gade, ban m gade, ban m poze yon kesyon, doktè. Ban m gade si w ka pi konprann. Men, doktè a menm kote avèk nou, wi. Li menm kote avèk nou, men kou bagay pa konprann. Lè m sot di zam sa gen pou l tounen kont moun ki te ba yo li. Se ke yo pa pral touye frè yo avè l. Y ap sispann touye frè yo avè l. Men se sa yo fè, yo byen touye frè yo. Non, men y ap sispann, y ap sispann. Men wi, men yo poko sispann ann atandan, se nan vyolans. Doktè Louis Charles, Doktè Louis Charles, Doktè Louis Charles. Non, m pa bezwen menm kote avè nou, li pa posib menm kote avè nou. Trè byen. P ap gen bèl ide, p ap gen ide pliryèl. M dakò, m dakò, m dakò. Doktè Louis Charles, si ou di ke ou p ap tiye Ayisyen. Non, non, m pa nan tiye Ayisyen. E kòmsi gon nèg ki vin la a, dè antreprenè, dè politisyen, dè ansyen depite, senatè, paske yo bay zam nan peyi a. Ou dakò sa? Yo bay zam. Yo vini, yo di monchè, al touye Romanes. M pa pral touye l. Epi ou di non m p ap touye Romanes. Non. E ke pandan ke yo ban m zam mwen menm, yo di m si w ka jwenn elimine Doktè Louis Charles, ou mèt elimine l wi. Epi w konnen m gen plan pou m elimine w epi w touye m anvan. Non, sa, sa e lejitim defans. Sa e lejitim defans. Ok. Men de tout fason, m pa nayif, m pa nayif. Lè m di m pa vyolan sa, m pa lejitim defans, fò m defann tèt mwen. Wi. Men m pa pral rete. Ayisyen. Men pa, wi, men m pa pral rete san konsa pou tèt mwen bezwen kòb, m nan dwòg, m bezwen kòb, m touye yon moun. M pa ladan. M pa bezwen pou m pran pou. M pa kwè se la nou ye tou. Enben wi, enben vyolans pa pale. Non, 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 non. Bon, pa kwè m bezwen. Pa fè nou sa tou. Pa kwè m bezwen. Non, lenpòtan. Pa kwè m bezwen pou m kidnape yon moun, pou m kidnape yon moun, pou m touye yon moun. Non, enplisitman, enplisitman, doktè Louis Charles, m pa kwè m bezwen. Nou pa nan kesyon de tiye Ayisyen. Nou pa la. Enben, nou pa la. Nou pa la. Donk, donk, m panse ke m pa kwè m bezwen. Ou twonpe deba e w ap minimize refleksyon ke n ap fè a. Wi, an nou Non, an nou monte, an nou monte refleksyon an. Depi kilè w gen monopòl de la verite? Depi kilè w gen monopòl de la syans? Di mwen sa, di mwen sa, èske, èske, èske ou nan, èske, èske ou nan nivo, èske ou nan nivo, èske ou nan nivo, La vérité est une adéquation èske ou nan nivo d'entèlijans, èske ou pa ka pretann ke w gen verite. Mwen m se kategori kote m te ye a, se moun k al lekòl wi menm kote m te ye a. Ebyen men m pa al lekòl mwen menm, m pa al lekòl. Men sa w ap di a w ap fè pase mal wi. Non ou pa ka, ou pa, ki yo fè ou non, se kòmsi ou moun mwen pa moun. Mwen nan nivo bèt ou mwen nan nivo moun. Ban mwen kade deba. Non ou pa ka di sa. Se sèlman nou kontradiktwa. Mèsi, mèsi bokou. Deba kontradiktwa pa pwoblèm, se enteresan. Ou pa ka di, se konprann m pa konprann. Mèsi bokou. Mwen fè dèzetid menm jan w fè dèzetid. Mèsi doktè, mèsi. Non, ou pa ka di sa. Non, pa konprann ke m pa konprann. Doktè, doktè. Non, mwen konprann ou jan, ou konprann ou jan. Mwen konprann ou jan. Men n ap rive, n ap rive sou yon pwen pou n fè entèseksyon. Ban m gade sa Pè Mezonèv ap di. Ban m gade sa, ban m tande Pè Mezonèv. Se si pou etidye, m etidye, m etidye medsin, m fè antwopoloji, m etidye dwa, m etidye relasyon entènasyonal. Mwen etidye, m degaje m. Pè Mezonèv. Donk, pa gen moun ki siperyè a moun. Non, non, sa n'existe pas. Donk, se l'enfance de l'art. Sa yo, se l'enfance de l'art. M pral eksplike w yon bagay. Ou pran lapawòl. Fason pa w. Vèsyon m. Wi. Se Gardy k ap pale, ou di a. Ou pa janm kite m defini l, non. Non, a, bon, depi kilè m kite w defini l la? Tout tan. Non, ou toujou koupe m lapawòl. Nou di w ke Ayisyen pa vyolan, paske nan kondisyon ke n ap viv la la, si Ayisyen te vyolan, chak jou w t ap leve, ou t ap jwenn anpil moun. Ou pran egzanp, Ayisyen te tiye Desalin. Men Ayisyen tiye Desalin. Se vrè. Men, mwen menm, mwen di aprè tout, aprè revolisyon, toujou gen de bagay k ap pase. E se pa t Ayisyen ki te tiye Desalin, se pwòp kolon yo ki te pran Desalin. Men Desalin tou te di de bagay lè l te sot nan Sid, li di, tout sa, aprè tout sa m sot fè dans le Sud, si les citoyens ne se soulèvent pas contre moi, Ils ne sont pas des hommes. Ils ne sont pas des hommes. Gen istoryen kont sa. Donk, sa se pawòl, mwen menm, nou pa t ap tiye. Mwen di ke mwen avanse avè w, m di w petèt ou ka twonpe w. Gen yon bagay ki rele vyolans san vyolans. Ou se Bondye ou pa ka twonpe w la? Non, ou di m ka twonpe. Non, e pa sa w te di. Ou di m twonpe w. Ka twonpe. Men pa ekri vyolans senbolik la. Mwen di w konsa. A pa mwen ekri vyolans senbolik la la. Pierre Bourdieu, Pierre Bourdieu sitou. Pa okipe sa, mwen menm m di w, men e filozòf mwen ye, ou pa ka pale m de. Men m antwopològ, m sosyològ. M antwopològ, m sosyològ. Non, m pa etidye antwopoloji tou, m pa etidye sosyoloji tou. Wi, ebyen, vwala. On pè m ye, e kò plizyè bagay m etidye papa. Wi, men m konnen, men m konnen sa, men m konnen sa. Men m konnen sa. Mwen k pa vle fè bri nan peyi a. Men m konnen sa. Men m konnen sa. Peyi a, o o. Men, Men se tèlman gen moun k ap pale nan peyi a. Ou pa gen monopòl de, ou pa gen monopòl de lespri. Ou pa gen monopòl de lespri. Doktè Louis Charles, doktè Louis Charles. Ou pa gen monopòl de lespri. Doktè, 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 talè, ban m yon segonn, Atansyon, pa gen monopòl de lespri. Ban m yon segonn, Pè Maisonneuve. Ban m yon segonn. M gen 3 bèl tèt avè m nan emisyon an la. Si n t ap pale an tèm de nivo, m te ka di tèt monchè, e mwen k pi ba la. M se kominikasyon m fè, se dwa m fè. Lè m di se mwen ki t ap pi ba la, lè m di se mwen ki t ap pi ba, non, non, lè m di m t ap pi ba, mwen vle pale w ke gen de bagay m etidye nan dwa, Men eksperyans nan lapratik ka fè w konnen. On pè ki fè, tankou pè Maisonneuve, w pa tande li pè Maisonneuve, se on pè l ye. Donk pè Maisonneuve etidye on pakèt disiplin. Ou se doktè, ou etidye antwopososyo. Patrick gen nivo l. E ke se nou 3 ki nan deba a. Se ke mwen menm, la ou ap dakò avè m, m p ap bay opinyon pa m. Opinyon pa m e nan booster m bay sa. Men nan Panorama m mennen deba pou envite yo. Dakò? Donk sa vle di m gen 3 bèl tèt avèk de anpil konpetans, anpil kapasite la. M espere ke moun yo, yo rejwenn yo nan deba a, moun yo tire pwofi de deba a. Dakò? Wi, m dakò. Mèsi anpil. Pè Maisonneuve. Sa m t ap fè w konprann lè nou pran tèz vyolans senbolik la, nou di w pafwa se viktim nan yo yo fè pase kòm bouwo. E nou di ke yon sosyete tankou sosyete ayisyèn nan, depi avan 1803, sa vle di depi avan lendepandans, se yon sosyete kote se eksplwatasyon ki t ap fèt ladan. Donk, tip de vyolans ke w pral jwenn yo, se efè yo ye de yon koz ki pwodui yo. E konpòtman ke nou genyen la, se konpòteman ke lesklavaj la pwodui anndan sosyete a. Yo pa janm ban nou yon chans anndan sosyete sa pou sosyete a pran fòm yon sosyete k ap fonksyone. E sa w pran kòm nòmalite a, sa w pran kòm byen an, se enpòte yo enpòte l, paske se vyolans sa y ap fè partout dans le monde ki pèmèt ke yo rich, ki pèmèt ke yo byen. Nou menm ann Ayiti, nou ta dwe fè yon goumen pou moun k ap ede moun sa yo k ap eksplwate nou yo, si se pou nou tiye yo, se pou nou ede yo, se pou nou chanje yo, pou yo chanje, pou sosyete a chanje, pou m pa gade manman m k ap mouri pou yon medikaman ke m pa ka achte l ba li, pou m ap gade pitit moun ki gen pitit li pa ka al lekòl, pou m ap gade fanmi m pa ka ba l manje. Ki jan sa ye? Sa pa vyolans? Donk, nou menm nou mete n dakò ke pèp ayisyen pa yon pèp vyolan, pèp ayisyen se yon pèp eksplwate e ki dwe revòlte. E revòlte l la, l ap fè anpil dega. Donk, lefè ke w prezante ke Desalin sesi sela, m di w plis ke Desalin te ka mouri. Aprè sa k te fèt Rwanda, ou konn konbyen milyon de moun ki mouri? Jiskaske. Anviwon 1 milyon. Plis ke 1 milyon. Konbyen milyon de moun ki mouri pou fè sosyete a? Paske gen de moun ki mete tèt yo pou yo fè tyoul entènasyonal la. Pou yo di entènasyonal la, men peyi a, se li m ba w, fè sa w vle. Epi y ap manje tout sa sosyete a genyen. Epi se sèl peyi ou rete ou on nèg gen dwa li di w, o mwen menm se FBI, o mwen menm se reprezantan, o. Ou kont peyi a wi mèt la. Donk sosyete sa merite chanje e fòk gen batay ki fèt pou sosyete a chanje. Pou ayisyen pa viv lan fatra, pa viv lan dlo sal, pa viv lan labou. Ayisyen pa kochon. Alò, gon ti ajou m ap fè sou sa ke Pè Maisonneuve di an, se ke Gramsci eksplike li, se ke konsyan, konsyamman ou non, konsyan ou non konsyan, les intellectuels défendent des intérêts de classe. E sa ke yo rele entèlektyèl òganik nan Gramsci. E jodi an m panse nou genyen travay sa a pou nou fè kòm doktè Louis Charles la a, kòm entèlektyèl. M byen kontan ke gen anpil gwo entèlektyèl la a. Men ki kote n ap pran pozisyon? Paske gon pwoblèm de klas ki poze. Genyen la classe possédante et la classe non possédant. E sa n ap di an, se la classe dominée et dominant. Si nou pran pozisyon pou mas yo, ki diskou n ap genyen? E si nou pran pozisyon pou eksplwatè yo ki, ou ankò eksplwatan yo, ki diskou n ap genyen? Se travay sa a nou genyen pou nou fè jodi an, pou nou fè limyè sou sa k ap pase nan peyi an. Te toujou genyen, te toujou genyen konze ki pou vann Chalmay Peralt. Te toujou gen de moun ki pou fè tyoul enperyalis. Te toujou gen de moun ki pou sèvi. Te gen bouwo ki t ap bat esklav yo, ki t ap sèvi kolon yo. Te toujou genyen yo. Men èske w pral di m bouwo sa a se te Ayisyen? Èske w pa gen pou anfas li ansanm a kolon an? Ayiti potko endepandan. Peu importe. Peu importe. Men nan koloni an, aprè, menm nan endepandans lan, genyen de bouwo ki te pase nan menm istwa gen dwa pa revele li. Men gen de bouwo ki te pito pati avèk mèt yo, wi. Olye ke yo te pran zam kontre mèt yo, wi. Lè genyen de revòlte ki prefere mawon tan pou yo sèvi mèt yo, al prepare nan mòn de pwazon pou yo vin vanje. Sa se pa vyolans. E ou menm ki etidye antwopoloji. M ap pale aprè endepandans. Wi, bon, m dakò, m dakò. Men aprè endepandans, ke sistèm nan, sot di l la la, li pa chanje. E ke lè sistèm nan pa chanje, nou bezwen dè entèlektyèl ki pou konprann sa k ap pase an, ede mas yo pou yo sòti nan sa yo ye la a. Paske Ayiti jodi an bezwen, m pa di totalman, men pou n rive a totalman souverènte nou, kòm peyi, kòm pèp, fòk nou kòmanse l. E se sa, e demach la, e ladann nou ye jodi an. Mèsi anpil, Patrick Joseph. M ap tou antre nan ensekirite a, m panse, kòm de fèt, nou fè plizyè apwòch ki gen rapò avèk ensekirite deja. Lensekirite, ma conviction, sa se ma conviction. Ensekirite nou ye nan sa n ye la, li planifye e ke motè a se Leta. Selon enfòmasyon m genyen, Leta, atravè Direksyon Jeneral Lapolis la, voye achte 2 zam e ke se avèk zam sa yo yo ta pral atake Matisan. Lèzetazini bloke yo sou pretèks ke nou gen anbago zam sou peyi a. Kòman daprè nou, nou kapab konbat ensekirite nou gen la a? Se vre nou parlons d'insécurité criminelle. Ensekirite sosyal la nou pa ka inyore l. Ensekirite alimantè la nou pa ka inyore l paske yo voye nou nan ensekirite kriminèl la. Men de tout fason, nou pa oblije ka viv la. E Patrick sot di yon bagay ki klè, to ou ta, zam yo gen pou tounen lakay moun ki bay li a. M pa konn kilè, si an 2045, si se an 2075, men avan sa rive, nou oblije gen yon amelyorasyon oubyen pou n soti nan sa n ye la. Kòman nou kapab konbat ensekirite a daprè ou, Doktè Louis Charles? Bon, ensekirite a, bon, nou plis nan ensekirite kriminèl la, e kote ke Matisan fèmen. Gen 1 an. Ah, nèg yo sot fete 1 an la wi. Sa fè 1 an. Leta fete 1 an tou. Pou leta fete 1 an, l voye 3 minis anba nan sid al pale. Bon, yo menm yo ka fete. Gen moun ki fete l vre wi. E pa sèl nan sid, li voye yon minis Matisan tou. Ah bon? Avè 2 blan. Minis edikasyon nasyonal la te al anba avè blan. Al fè ki, non, li t al ouvè lekòl oubyen l t al fete? Lekòl. Mèt la. E nou, bon, sa w ap di la e nouvèl. Bon m fè silans pou m ka tande l. Ann ale. 1 an aprè ke Matisan fèmen, moun pa ka pase, minis lan pretann ke lekòl pa ka tann, li desann anba avèk gwoup blan l, pandansetan anba a nan Matisan moun pa ka pase. Nan fen ane lekòl la, wi. Lekòl pa ka tann nan fen ane lekòl la. Lekòl la prese, li pa ka tann. Mwen menm, nou te di, nou di sa. Lè w wè mèt chen ap manyen tèt chen an, menm si w wè chen an se yon chen dosil, pa manyen tèt li. Paske l ka anraje sou ou. Sa vle di, se yo menm ki plase moun yo anba, w ap wè misye desann ak tout, ak tout kyetid li, ak tout blan l. W ap wè se popilasyon an, chak, chak vire tounen k ap, ou mèt regade videyo a, k ap voye je yo gade dèyè. Sa vle di popilasyon an pè, men minis lan pa pè li menm. Minis lan trankil. Trè byen. Wi, men sa se. Se sa yo rele mete pye atè a. Yo mete pye yo atè. Ou menm ou ta, ou ta, ou menm ki pral Benè, ou ta pral met pye w atè? Avan m pral Jakmèl, m pase tout Araz, machin nan an pàn. Wout la pa bon. M pa ka met pye m anba non. M pa ka met pye m atè. Wi, doktè. Pou ensekirite sa a, pou nou ta fini avè li, se yon bagay ki konplèks. M plis renmen nan bagay konpleksite a. Se yon bagay, se yon bagay ki konplèks. E efè a aji sou koz la, koz la aji sou efè a tou. E bagay la, tankou m ta di w, le tout est dans la partie, la partie est dans le tout. Donk se yon bagay, se yon bagay ki konplèks, li gen yon mele mele, tankou se yon spageti li ye, ou tire yon branch, lè w wè tout spageti ap mennen sou ou. Donk, e imedya, se zam yo, e fò moun yo pa ta gen zam nan men yo. Fò, oubyen fò yo te ka atake moun ki gen zam yo. Fò yo te ka atake moun ki gen zam yo. Men zam sa yo, kote, kote yo soti? Ki jan yo fè pase, ki jan yo fè pase ladwann? Ki moun ki gen dwàn nan? Donk, fò sa, se, m byen kwè la, tout, e, m tande anpil moun sou bagay sa, sitou moun ki nan bagay militè, M te di anpil konferans yo fè, m swiv, m swiv anpil. E gen moun ki ekri liv sou ensekirite ann Ayiti, mwen li ladan yo tou pou m wè kisa k gen nan bagay la. Ebyen, pou nou, premye ensekirite a tou, youn nan koz li, youn nan koz li, se bagay demografi a tou. Yo kite Ayiti, esperans de vi la ap ogmante, moun mwens mouri, moun mwens mouri, epi anyen pa fèt kòm devlopman, anyen pa fèt, chomaj la toujou, toujou elve. Donk, moun vin abite lavil plis kounye a, ou gen 60 pousan moun lavil kounye a, nan vil, ke gen a la kanpay. Ebyen, tout moun sa yo vin menm kote a, sa y ap manje? Donk, nenpòt, se nòmal yo ofri yo zam, y ap pran zam yo pou yo fè kòb yo. Donk, moun k ap bay zam nan, kote moun sa, se, fò yo jwenn li. Paske yo di gen 10 ou 11 fanmi k ap bay zam. Men si yo di sa, kote lajistis pa envite moun ki di sa pou l bay moun yo? Paske yo di yo konnen yo, moun yo di yo konnen yo. M te di yon kolonèl te di l konnen l. Li te di l ap fè eleksyon, li fè eleksyon li, li te di moun yo, si yo bat kò yo, pa bat kò yo pou m ka fè eleksyon. Men m panse e paske leta gang tou. Paske sa w ap pale. Men leta. Ladan wi. Wi, non, men se sa m pral di w. Ann imajine ke CNDDR di gen 11 fanmi k ap bay zam. CNDDR se yon komisyon ke Leta monte pou travay. Wi. E ke aprè travay li, l ap bay yon rapò. Kiyès l ap bay rapò a? Leta. Leta. Donk si CNDDR ba w rapò a, l di w gen 11 fanmi, ou pa aji. E paske w gang tou wi. Leta ladann tou, leta non sèlman konplis, leta aktè ladann tou. Men. Wi, men yon ti kesyon senp, kiyès ki pou rezoud? Leta, fò leta degaje pou l rezoud li. Fò leta rezoud li, men li pa ka rezoud li san lòt aktè yo. Paske gen aktè la, m panse ki gen lè ki pi fò pase leta pafwa. Donk, donk, e wi, gen lè aktè, gen leta lan leta. Wi, gen aktè pi fò pase leta. Sou ansanm de moun, gen plis moun ki vini, demografik. Wi. Sa se Thomas. E se Thomas Malthus ki pale de sa. E li prezante ke Malthusianisme. La pression démographique. La pression démographique. E sa vin koze, vin gen la, e la guerre est bonne, puisque moun sa yo te ka mouri. Men, donk, nou pa bezwen pase akote. Mèt tou pran lapawòl sou sa. Ann ale non, ann ale. Donk, nou pa bezwen pase sou kote. Non, non, m ap ba w pale ankò. Nou an afè a yon leta bandi. A yon leta iresponsab. W ap wè popilasyon an lage kòm dè dezerite di sò, de moun ki pa gen okenn moun pou l rele. W ap wè masak ap fèt patou nan peyi a, ou pa wè leta. Sèl aksyon yo te eseye fèt e ki mal fèt, e ki te gen de moun nan leta ki te fè l mal fèt, paske gen de moun ki pran zam, ki pran bal nan operasyon an, se bal palè yo pran. E zam yo jwenn anndan se zam ki sot nan palè. Fò nou di ensekirite sa pran sous kote l soti. Sous kote l soti, se lan kòb Petwo Karibe a ki fin vòlè lan peyi a e moun yo pa vle ke pèsonn moun poze yo kesyon, yo kreye kawo anndan sosyete a. Kòman pou sa kòman pou sa rezoud? Se popilasyon an pou pran desten l an men pou di ke nou pa ka viv lan kondisyon sa, mande dè zotorite lejitim pou pa. E pou sa fèt, fòk popilasyon konsyan de batay ke l pral mennen an. Se yon batay pou chanjman lavi l. Lan batay sa, genyen entènasyonal la ki ladan, pandan ke yo bloke. Misye sot ba yon poul la ki trè enpòtan. Li di w kòman lapolis la fè ap achte zam Ozetazini epi Etazini bloke l. E zam ap sot Etazini antre isi kòm pèpè. Donk la, si nou gen yon minimòm de kiryozite filozofik, fò n ta poze n kesyon, èske pa gen yon konplo kont lapopilasyon ayisyèn? Nou menm lan Sant Kal Levèk, SKL, nou te fè yon rapò. Nou di konsa lan tout fwontyè yo, nou remake ke Repiblik Dominikèn ap bay zam. Ap bay zam. E se aprè. Lè nou fin di sa, nou te atann ke lapolis ap di, kote nou jwenn enfòmasyon sa, vin pataje avèk, yo pa fè anyen. Sa vle di, lè w ap di zam ap antre nan peyi a, Leta pa enterese avè l, li bezwen plis de zam antre, e pou plis gen kawo. W ap wè premye bagay ki enterese Leta sa, se eleksyon. Poukisa se eleksyon ki enterese l? Paske l bezwen mete de moun ilejitim pou rezoud pwoblèm ni. Donk, tout moun ki kapab gen yon minimòm de vizyon kapab di nou annafè avèk yon Leta zenglendo, yon Leta e bandi, donk Fòk nou chanje Leta sa a pou nou ka jwenn sekirite. Se pa san rezon. Laplèn nan la, bandi pran l. Men avan bandi a te rive, te gen yon cha ki te bò pon an, yo deplase cha a. Te gen yon ti cha yo rele, m pa konn kòman yo rele la, yo deplase l pou bandi anvayi. Nou te ka remake, yon ti blende. Nou te ka di, èske se pa sa y ap fè, piske peyi a gen twòp moun, y ap lese popilasyon youn manje lòt? Ou te kab fè refleksyon ke w te fè avan. Théorie du chaos. Wi. Donk, kounye a, kòm moun responsab, kòm pati politik, kòm moun k ap fè dwa moun, oubyen kòm moun k ap fè politik, fòk nou chita avèk tèt frèt, avèk tèt nou byen poze, pou nou poze pwoblèm nan, pou nou wè kote n ap sòti. Poukisa tout pwoblèm sa? Si Ariel Henry se te yon moun ki onèt, li wè l pa ka fè anyen anfas sitiyasyon sa, premye sa pou l ta fè, pou l ta demisyone. Ou wè l kenbe tout byen leta nan men l, machin, polisye, li gen kòtèj ki pi gwo ke kòtèj Jovenel la. Sa w ta di la? Misye manke etik. Misye pa yon moun ki gen etik. Si w gen pouvwa, ou pa ka fè anyen, epi ou gen tout privilèj yo nan men w, ou se yon magouyè. Donk se nan sa nou ye, se mòd leta sa pou n chanje, pou n, oubyen gen yon pwopozisyon Montana, chita a moun Montana yo, wè kòman n ka fè pou nou fè plis konsansis pou n sòti peyi a la. Ou wè pa gen anyen k fèt. Donk leta konplis nan sa k ap fèt la. E bon kou senp wi mèt la. Mèsi anpil. Ann fini, ann fini, bon m kite doktè a fini, paske lè pè Maisonneuve pran lapawòl la, li di li potko fini. Doktè, ann fini. Non, se paske pou ensekirite a, kòm mwen di se yon bagay konplèks, gen Leta antan k enstitisyon ki ladan, men tout, gen lòt rès kò sosyete a sitou, kote moun ki gen kòb yo, yo nan planifye ensekirite a, yo fè kòb ladan. Paske achte bal, achte bal, achte bal, achte zam, pèp sa k ap kenbe zam nan, m pa kwè l ka itilize, m pa kwè l ka achte l. M pa kwè l gen ase relasyon pou l achte l. E dyaspora patisipe ladan l tou. Nan voye zam ann Ayiti. Li patisipe ladan l tou. Donk, e. Tout moun sa w ap bay la, se Leta a wi ki pa fè travay li. Wi, men. Se Leta ki kite yo pase. Paske ou mete Leta pou regle pwoblèm sa yo. Wi, men pou mwen, m al pi lwen ke sa. M al pi lwen ke sa. Leta gen moun ki pi fò, ki pafwa anndan sosyete a pi fò ke Leta. Doktè Louis Charles ap. Gen de bagay si w al ladan. Doktè Louis Charles ap devlope 2 teyori la. Doktè Louis Charles ap devlope yon teyori selon lakèl Gon teyori, Leta se li menm ki gen monopòl de la vyolans lejitim. Se li menm k ap dirije enstitisyon yo, se li menm ki ka di w fè a goch, fè a dwat. Men teyori doktè Louis Charles ap devlope la, se yon teyori selon lakèl ke Leta se yon enstriman nan men sètèn pèsòn. Wi, wi. Se teyori sa a doktè Louis Charles ap devlope la, e kòm kwa ke se moun sa yo k ka di Leta fè a goch, fè a dwat, fè a goch, fè a dwat, se moun sa yo k ap dirije Leta. Leta enstrimentalize. Leta enstrimentalize. Wi, doktè. M gen enpresyon se nan teyori sa nou ye menm. Leta se yon enstriman li ye. Leta se yon enstriman li ye nan men. E depi avan, depi aprè Desalin, Leta se yon enstriman li ye nan men moun k ap dirije. Bon, li te nan men lame. E lame vin yon ti jan bagay kounye la a. Donk, li nan men lame tou, avèk moun, lè m di lame kounye a, lapolis yo, avèk sivil yo, men avèk moun boujwa a. E gwo bagay ankò, mwen, m toujou al nan bagay kiltirèl sa a, e m te tande yon doktè an ekonomi, an ekonomi di devlopman, li panche sou bò sa a tou. Chèm de panse nou, aprè endepandans, nou kenbe chèm de panse esklavajis sa toujou, Ayisyen. Ayisyen kenbe chèm de panse esklavajis sa. Nou kategorize Ayisyen swivan jan kolon yo te kategorize Ayisyen an. Toma Lalim. Wi, Toma Lalim. Nou kategorize, e mwen m te devlope, m te la depi lontan. Nou kategorize l menm jan an. Donk, sa vle di konsa, si nou kategorize Ayisyen konsa, sa vle di yo pa vle wè Ayisyen. Ayisyen pa vle wè Ayisyen. Nan sans sa a, nan, m ap pale kiltirèlman, Ayisyen pa vle wè Ayisyen. M ap ba w yon egzanp. Kote yon lekòl. Misye toujou ap pouse moun reponn li. Tande, tande, tande. Wi, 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 men. Wi, men, mesye, fò ede yo. Yon lekòl, m ap bay egzanp lekòl la. M ap bay egzanp lekòl la. Yon lekòl. Yo di timoun, tande, yon lekòl, wi, tande. Yo di lekòl yo, tout moun taye tèt yo ba. Bon, m te nan lise tou. Bon, gon lekòl, yon lekòl prive tou. Tout moun taye tèt yo ba. On lòt timoun vini, cheve l, yo di cheve l swa. Ou konn Ayisyen, li di se bon cheve a. Li menm li vini, men longè cheve li, li fè ke de cheval. Li mare l dèyè a, li menm li gen dwa antre. E on moun ki vini avèk cheve l, si w vin ak cheve trese, yo p ap dakò l antre. Yo pa dakò rantre. Tout timoun yo fòt cheve yo trè ba. Li menm li vin ak cheve l byen long. Poukisa l ka vin avè l? Donk sa vle di, se tip Ayisyen sa yo bezwen. E Thomas Lalime t al pi lwen, li di, gen peyi, se e sou nen yo kite moun yo avanse nan sosyete a. Tip nen ou, jan tip nen w ye, li sanble a blan, ou menm ou gen dwa gen kòb. Ou gen dwa gen kòb. A men Ayisyen, chenn de panse sa a fè Ayisyen tou pa ka avanse. Pa ka avanse paske yo kont Ayisyen. Gade byen pou wè. Gade byen pou wè. E pa lontan non, e pa lontan non. Bon, w ap di sa la. Bon, si w vle, m a di w yon ti bagay sou Mèt la ban m di w bagay. M a di w yon ti bagay sou bagay pa w la wi. Mèt la ban m di w bagay. Wè men menm, mwen viktim de sa w ap di a. Mwen se nèg Kavayon, m gen cheve grenn. Yo te toujou ap kale m poutèt grenn. Men sa pa anpeche m rive. Se batay pou batay pou sot kote w ye a. Ou vin gen yon blokis ann Ayiti. Leta pa sousye de popilasyon an, de moun yo. Tout sa w t ap di avan, se Leta ki dwe pran popilasyon an. Lè w ap pale de boujwa, de moun, ou pa t wè sa Poutine te fè? L fè yon dal nèg k ap bloke peyi a vin chita sou tab, li di w siyen sa a. Lè Leta sousye de ou. Men sa kon gwoup boujwa li ye li menm, Poutine nan. Li pa kont boujwa yo non. Atansyon. Kite m fin di w. Men, lè w gon Leta, lè w gon Leta ki pa sousye l de vyolans sosyal k ap fèt yo, se nòmal li vin transfòme an vyolans fizik. Paske Leta se yon enstriman. Leta, non, Leta pa enstriman. Sa w ap di a, yo di l, yo di yo konfonn Leta avè boujwa yo, se sa k fè yo di moun ki gen kòb se Leta. Men se sa nou menm, nou mete yon Leta pou konbat ke se nèg ki gen kòb la k ap dirije Leta. Se sa nou bezwen. Nou pa bezwen 11 fanmi oubyen 10 fanmi kanpe dèyè yon Leta ap fè l tounen maryonèt. Se pou sa n ap goumen. Se pou sa wi n ap goumen. Se 11 fanmi lan ki wè yo pèdi pye, epi kounye a yo sèvi avèk des jeunes, ba yo zam. Se sa wi n ap goumen. Se pa ba yo, e pa lè w pale ou di se yo a. Se plis jarèt ou bay. Nou di Ariel si w pa gen kanson sou ou, pou w fè moun konnen ke se yon sosyete pou moun viv, bay yon lòt moun pouvwa. Non. Chase yon moun. Se yon batay k ap fèt. Li pa yon pwojè de sosyete. Ah. Monchè. Wi. Patrick. Alò, gen de steyotip mwen ap degaje la a, se ke, bon, m ta ka di m doubleman viktim de steyotip sa yo, e ke, 1, m sòti nan komin Site Solèy, pi gwo bidonvil ki gen nan peyi a, 2, m djed, sa vle di, se pa de ti diskriminasyon ke m sibi, men sa pa anpeche ke m te pran l kòm yon defi pou m montre ke vyolans lan, gangster an, se pa moun ki djed lan, se pa fòseman moun ki sòti Site Solèy lan, men gen moun ki ka sòti Petyonvil lan, ki kapab ak vès sou li, ki avèk ti cheve swa a, e se li menm ki gang. E nou te vle montre sa kòm defi. E m panse ke fòk nou fè travay sa a anndan sosyete a pou ke nou kapab rele, m pa vle di menm mo avèk doktè Aristide lan, men genyen yon sòt de dekolonizasyon mantal ki pou fèt. E sa w ap pale de sekèl de lesklavaj, men restavèk se youn ladan yo tou. Paske moun pa t dwe rete a moun, moun dwe konsidere kòm moun. Gen yon bagay ke m byen kontan ke la kesyon de ensekirite, se pa yon bagay ki ta kapab ap pale nan mikwo. Paske pou sekirize yon peyi, li gen estrateji, li gen taktik, li gen de bagay ki dwe rete a la diskresyon de kòman ke yo pral fè sa. Men nou ka fè yon apwòch ki sa ki mennen n nan ensekirite ke nou ye la a, ke nou pral konprann. Se ke si n pran egzanp sèlman plenn nan, Site Solèy, e Site Solèy, dan lèzane 60 li te Site Simòn, se petèt zòn ke w te kapab pi alèz, menm jan a Bisantnè, Vilaj de Dye. Lè w pran Bisantnè, kote ke w ap vin flannen, w ap vini gade lamè an, voye ti wòch, w ap jwe, mennen timoun, se kòmsi. Avèk fyète, wi, silvouplè. Avèk fyète. Men, gen de bagay ki pase nan Site Simòn. Premyèman, yo pral fè yon pak endistriyèl, Sonapi. Pou kapab jwenn de moun, sa yo rele esklav modèn, ki pou al bourike anndan faktori sa yo, fòk yo mete yo nan pwoksimite e faktori a. E se li y ap fè nan Kodevi, y ap fè nan Nòdès. Kounye a, yo konstwi site an menm pou moun sa yo kapab pa bay pretèks yo pa t gen kòb machin, yo sòti twò lwen, tou prè a travèse an antre nan Chodeko sa, paske se zòn nan nèt, se te zòn franch, e ladann yo mete tout gwo izin yo, e li gen èpòt lan ki tou prè l, e li genyen waf lan. E sa t fè ke yo te rele l zòn franch e pou moun vin travay. Ki tip de travay? Men pandan, paske nou te pral pale de presyon demografik, pandan ke yo konstwi zòn sa a, men yo konnen ke moun yo ap kite pwovens lan pou vini nan kapital lan, e ki kote yo pral jwenn kay oubyen lavi, sa yo rele lavi bon mache an, se nan zòn sa a. Pou yo jwenn yon kay a 100 goud, 500 goud pou yo rete, e pèmèt ke yo jwenn ti manje a fasil pou y al travay. E sa kòmanse ap ogmante. Lè l ap ogmante, zòn nan se te zòn agrikòl, sòti depi pwojè Douya, Bwa Nèf. E yo te konn fè elvaj mouton nan zòn e Bwa Nèf. Rive nan zòn Divivye, Baryè Fè, Tè Nwa, Masyal, Vodrèy, se te yon vas, paske se te de seksyon riral, te gen anpil agrikilti ki te fèt la, bannann, kann, patat, tout sòt de agrikilti ki te fèt. Rezon sa a pral pouse ke yo fè ekstansyon Pòtoprens vers le nord. Sa vle di y ap fè Pòtoprens rive jiska Lafito. E Kanaran ke nou genyen jounen jodi an, li pa yon aza. Se yon bagay ki sòti nan yon chema pou ke nou vin gen yon vas bidonvil ki kole avèk Pòtoprens, k ale jiska Titanyen, jiska Kwadèboukè e kraze, fèmen Asko, kraze tout plèn nan nèt, mete beton, mete moun yo nan yon sitiyasyon de prox e non sèlman e mete yo nan yon sitiyasyon difisil, prekè pou yo menm vin kounye a sikolojikman vin vilnerab pa rapò avèk zam ke yo pral jwenn nan. An 94, lè anviwon 20 mil a 23 mil Marines antre nan peyi a, men genyen de bakòp Marines ki rete kanpe Site Solèy, yo kite machin yo a tout zam ladann, epi y ale byen lwen, y al pale avèk kèk demwazèl, oubyen y al jwe, y al manje, yo kite zam nan nan machin nan. Timoun ki wè zam, yo pran l, yo kouri avè l. Men yo te konn sa yo t ap fè an. Genyen depotwa, m p ap di dechaj, ki Vodrèy. Yo tout kote sa yo rele trutye a. Se la yo vin jete fatra. Gen anpil ti jèn, se nan dechaj la yo jwenn zam wi. Yo vin, lè yo vini gon goudyou, on machin ki konn ap pote fatra e minista oubyen fatra e marines yo. Yo tou mete zam ladan a tout katouch. Yo vin jete nan troutye epi genyen de jèn ki jwenn li. Tout sa se yon fason pou yo kòmanse abitye avèk zam nan e depi w genyen l nan men w, ou pral santi w gwo nèg, ou pral kòmanse fè moun abi, ou pral kòmanse, se la vyolans lan pral devlope. Men sa yo se de eleman ke yo pote ba nou. Pou n konprann kounye a sa k ap pase a, mwen byen dakò avèk nou lè di ke bagay la konplèks, men lè n ap eseye, m ap gade konklizyon an, m wè nou rann li senp. Se ke pa genyen gouvènans. Tout pwoblèm nan se ke Leta li menm se li k kontwole dwàn. Si zam yo, se vre, Lèzetazini kite yo pase, li mete yon paswa, men lè l rive nan dwàn sa a, yon senp aparèy ke ou pa bezwen ap ouvè kontenè, ke ou achte e ki kapab detekte tout amafe oubyen tout sa ke w bezwen ou enstale nan dwàn nan. Depi l pase lazè lan li ba w tout sa ki anndan kontenè a. Sa vle di gen posiblite pou rezoud pwoblèm nan, men rezoud pwoblèm nan pa ka rezoud avèk moun ki kreye pwoblèm nan. Paske se yon non kawo, e kawo an se kreye yo kreye l, yo mete n ladan l pou pèmèt ke 1 nan sitiyasyon ke nou ye jodi an, sitou nan zòn metwopolitèn nan, nan katye popilè yo, yo retire kesyon de òganizasyon pou moun yo emansipe pou yo rezoud pwoblèm yo nan zòn yo, yo kapab reflechi, yo tiye tout bagay sa yo, edikasyon, yo vin bay kòm kwa kounye a lidè ki genyen an, se moun ki gen pi gwo zam nan, ki gen plis katouch lan. E yo mete yo fas a fas pou ke youn ap goumen ak lòt. Yo fè l anndan Site Solèy lan, pwòp pitit Site Solèy, youn ap tiye lòt. Yo mete l nan plenn nan, Kwadèmisyon ak Kwadèboukè. Yo mete l Matisan, Gran Ravin ak Fontamara. Yo ap epapiye l nan tout depatman yo, on fason pou ke yo kontwole sa yo rele revandikasyon mas yo. Lè mas yo pa kapab revandike, yo gen, yo pa ka kontwole l avèk lapolis, yo pa ka kontwole l avèk lame, men yo mete zam nan nan men de moun ki sanble menm jan kolon an te mete baton an nan men bouwo an, li te fè se yon nèg nwa k ap bat ou. E pou w revandike, pou w Site Solèy nan mizè ke moun yo ye la a, nan labou Bwa Nèf, Pwojè Dwouya, nenpòt ti lapli tonbe nan tèt Dèlma, lè l glise desann nan Site Solèy, li prèske kouvri kay moun yo a labou, a fatra. Moun yo pa kapab respire, moun yo pa kapab manje, men yo pa kapab revandike tou. Yo pa kapab sòti pou yo pran lari, menm pou meri, menm pou ministè, menm pou kèlkeswa kote a, yo pa kapab sòti, paske yo anklave. Pa kont, sistèm sa a, yo mete w nan sitiyasyon sa a, 1, pou yo oprese w, 2, pou yo kontwole sistèm elektoral lan. Paske zòn ki genyen sant de vòt ki kapab genyen plis elektè yo, depi l kontwole e ke se moun yo vle t pase an ki pase. Alò, sa a fòk nou konprann li. Fòk popilasyon an konprann li. E fòk jan pè Maisonneuve te di l lan, fòk nou sòti ladan l. Pou n sòti ladan l, gon dezyèm pwoblèm, se ke gon desepsyon, se sa ki ankò grav la. Gon desepsyon ke pèp ayisyen an ap viv de sèten lidè ki te konn akonpanye yo nan lari an, ou ankò ki te konn akonpanye yo nan mikwo, ki te konn ap di e ke fòk pèp sa a sòti nan soufrans li ye an, jounen jodi an, yo wè lidè sa yo pa kapab, yo akomode, yo a tab, y ap manje, e ke yo pa kapab wè soufrans pèp sa a ankò pou yo akonpanye. Se yo menm ankò ki di mete kòb sou gaz la, pou fè gaz la pi wo, sou pretèks ke yo pral ouvè lekòl, ouvè lopital, sou pretèks ke yo pral bay lapolis kòb pou fè bagay, nad marinad. E Donk, se sa k fè, wi, wi. E sa k fè fò n di yo verite. Wi, wi, wi. E desepsyon sa a, e desepsyon sa a, e se sa k fè, li gen de, eskize mwen, e sa k fè devan anbasad la, se mwen avèk mon frè Mèt Maisonneuve w ap wè, avèk kèlke malere ki di yo y ap swiv nou. Men w p ap wè moun paske yo atache avèk sa. E sa sa yo ye? Se de komodite materyèl. Kisa yon vwati ye? Kisa yon chemiz ou pantalon? Se de komodite materyèl. Men kisa yon moun gen pou pi gran pou sove sosyete a? Lavi. Pou sove lavi, pou fè moun ap viv, valorize, pou nan Bisantnè, pou avèk kann ou lanmè w al peche. Pou ta, pou wè yon liy machin motosiklèt k ap pran le sid, chak nèg pral lakay yo, misye pral Jakmèl, ou menm ou pral kote w soti. M pral Site Solèy. Ou pral Site Solèy. M anvi antre. Non men m anvi antre Bwa Nèf, m anvi antre Bouklin, m anvi antre Belekou, m anvi al Boston. Fò n ka fonksyone nan peyi a. Lè lapli tonbe, lè w ap pase nan Kafou Lanmò a, se pa ti detay nan zòn Site Solèy la. Wi, bò Pè Tòm, bò Pè Tòm. Pou al bò lakay ou a. Wi. Se te yon zòn ki te bèl. Wi, bèl zòn. Te gen moun ki te rele Pè Antwàn ki te abite la. Epi yo mete yon hèn ant Ayisyen ak Ayisyen. Yo fè youn pè lòt. E menm bagay la doktè a sot di a wi, Ayisyen mechan. Yo fè w konprann ke Ayisyen an se dyab. Non. E menm jan, e menm jan lè w rive an Repiblik Dominikèn wi, yo di m ap fè yon Ayisyen manje w. Pou yo fè yon timoun pè, yo dote ase comer el por haitiano. E pa nan sans sa m ye non. Non, non. Bon, Ayisyen pa mechan. Ayisyen yo touye Ayisyen, yo detwi jenerasyon. Ayisyen jenere. Mwen m t ap tann, M t ap tann lè m rive nan laj m ye a la a wi pou m bèl gason. M t ap tann wi lè m rive nan laj m ye a pou m kite Itali, m kite. Pou jwi lavi w. Pou m pran machin mwen m al danse yon bal. Se mwen ki te prezidan lòkès meridyonal dè kay. M te anvi viv, m anvi viv! E viv nou bezwen viv nan peyi a wi. Nou detwi lavi. Nou pa wè n ap detwi yon jenerasyon. E 49 an m gen, m fè m fè 20 m fè 25 an m ap etidye antre pè e fè aktivite. Kounye a m ta renmen rive lakay mwen ak jodi a Romanes ta ka rele m m ta di l a m p ap bon semèn nan m ap lan lanmè. Mesye men manje nou pa bay popilasyon manje. M te ka rele w la òdonans sid. M t ap kavayon. Ou t ap kavayon. M ap bwè kokoye. Lè m ale m plen tèmòs mwen kokoye. On kokoye 30 dola l vann wi mesye. Wi. Wi. Mesye nou pa wè ke sa n ap fè peyi a. Epi yon dal nèg rete gen tout privilèj. Epi lè yon nonm pran zam li touye nou n ap di nèg la mechan. Oh. Ban m fini Patrick pou m antre nan lòt dosye. Wi, nou ap fini pou n di l e toujou a referans, toujou a referans. E a di doktè Louchane pa bon m ap pale non. Wi, toujou a referans. Alò, nou ap rive la, e sa fè m pa rantre ladan li, n ap rive la an tèm de solisyon. Toujou a referans de plèn nan, sistematikman 27 mil ekta de tè sòti de Kafou Aviyasyon rive jiska Tomazo, pase tout pa anba Gantye, e ke yo kraze sistematikman agrikilti lan. Lè w kraze agrikilti, ou retire 1, pouvwa dacha on ansanm de moun ki te viv de lagrikilti. 2, ou diminye manje ke Ayisyen fè e pou l enpòte. Pou enpòte kounye a fò w gen lajan. E kounye a pou pa ou pa gen lajan, ou oblije al chèche lòt, w al nan lòt domèn, swa w al nan faktori, w al bay san w. Lè tout bagay sa yo ap fèt, se yon fason pou yo antre w nan ensekirite an. E pou n konprann sa, pou w aji sou yon bagay fòk ou konprann li. Ou pa kapab aji sou yon domèn san ke w pa konprann domèn nan, san ke w pa fè istwa li, fò ou pa gade kòm medsen, ou konnen byen, pou ke w trete yon pasyan, si l genyen yon viris ou yon bakteri, fò w izole l. Fò w izole viris lan pou ke w kapab jwenn de medikaman ki pral konbat li. E defwa se avèk menm viris sa a pou w pran, pou w atenye l, pou w fè yon vaksen ki pou al pèmèt konbat de lòt. Pa kont, mwen sa k fè m te di talè an, zam nan gen pou l vire. Paske gon yon nivo de konsyans. Non, se rèv. Se rèv an 1789, an 1786, Se te yon rèv pou esklav ta kapab gade yon kolon nan je. Se te yon rèv pou ke esklav ta ka pran zam kont kolon an. Se te yon rèv pou yo te alèz. Diderot te di, Un rêve, c'est une croyance dans une possibilité. Diderot, un rêve, c'est une croyance dans une possibilité. Patrick. E wi, sa ki pi, sa ki pi bèl la pou m e rive avèk ou, se vre. Konkli m ap konkli wi. Wi, konkli n ap konkli. Nan menm rèv sa a, li di ke si tout fwa ou pa gen volonte, se vre, ou kapab pesimis, men entèlijans ou ka rann ou pesimis, men volonte w ka fè w optimis. E sa k fè se sa n bezwen. E nou poko jwenn fason ke Makandal petèt, Boukman, mawon yo te jwenn estrateji pou yo sòti kote yo ye a, menm lè l koute yo. Men se entèlijans sa a pou kite volonte a aji sou li pou ke w kapab vin optimis, pou w bani pesimis ou, pou ke nou rive nou rive sòti nan sa nou ye la. Paske gen yon obligasyon pou ke pèp ayisyen an viv. Jan Pè a sot di l la. Mèsi anpil. Jodi a se Samdi 4 jen, prezidan, premye minis Ariel Henry kite peyi a yè. an direksyon de Los Angeles, Ozetazini, pou l al patisipe nan Sommet des Amériques du 6 au 10, e si m pa twonpe m, Ariel Henry ap fè anviwon yon semèn, si m te ka di l konsa, andeyò de peyi a, Sommet des Amériques, kisa l ka pote pou nou? Kisa Ariel Henry pral bay kòm bilan? Doktè Louis Charles, sa w panse Sommet des Amériques ap pote pou Ayisyen oubyen pou Ayiti? Bon, e kòm e pa gon peyi ki totalman, ki se yon il, lè m di yon il la, vle di li pa gen rapò a lòt peyi. Nòmalman, nou pa viv an vaz klo. Wi, ou pa ka viv an vaz klo. E w ap bezwen lòt bagay nan men yon lòt peyi kanmenm. E nòmalman, Sommet des Amériques ta dwe pote yon bagay pozitif pou peyi a tou. Men e domaj, chak fwa m wè gen de somè, men gwo pèp la pa benefisye l. Gon ti gwoup ki la, ki toujou ap la pou l pran tout ti bagay ki genyen pou l benefisye, li toujou ap fè, sa se yon sòt de vyolans senbolik li fè sou pèp la. Donk, gwoup sa a toujou ap fè vyolans sou pèp la, li pa janm ba l, li pa janm ba l anyen vre. Donk, Sommet des Amériques, kòm yo pral fè yon bann òf, yo pral di men kisa yo pral fè pou Ayiti. Malgre sa, fò di ke gen kote yo bliye Ayiti nèt wi, paske lè Lagrès te gen pwoblèm, e konbyen milya de dola yo te ba li, li menm. Men pa nou a se ti monnen y ap ban nou. Men ti monnen sa a, an jeneral, li retounen Ozetazini ankò, li retounen o Kanada, li retounen an Frans. La ankò, se favè yo fè nou. Paske m gen 3 imaj nan tèt mwen la. M gen 3 imaj. Dèfwa m rete m ta fout Leta yon kout wòch. Paske Leta pa rive yon kote ke nou di Leta monchè, nou pa di etranje yo men sa n bezwen. Se yo menm ki deside ba nou sa yo vle. Nou gen, m gen imaj. Gen yon responsab FAES a, direktè Cecelac, yo fè n kado konbyen tòn diri. Nou fè foto epi n pa wont non. Nou parèt devan kamera n pran n. Yo fè n kado kèlke bokit. Bokit. Bon, ah wi, sa m ta pral di la, bokit. Nou pran n. Avan yè gon peyi k fè n kado anpe balon, anpe boul wi, boul. Yo konnen n gen 25 stad. Sa a te ka bon paske nou gen stad pou yo. Men omwen, lè n gade sa y ap ba nou yo, se pa nou k deside di monchè, nan koperasyon m gen avè w Lafrans, nan koperasyon m gen avè w Etazini, nan koperasyon m gen avè w Kanada, nan koperasyon m gen avè w Laswis, ede m nan sa a. Se yo k deside ba nou. Romanes, gon bagay misye di talè a, on segonn, eskize, doktè. Gon bagay m sot di talè a, m di men sa n ap chèche. Menm ti kal souverènte nou pa gen. Si w pa gen souverènte, kòman w ka nan koperasyon? Romanes, si w pa genyen machin, li difisil pou jwenn yon machin prete wi. Wi, oh. Sa w di a e gwo koze wi. Ebyen, si w pa granmoun lakay ou, kòman w kapab fè pou w mande men sa m bezwen? Se moun ki deyò a, vwazen an ki sa l pa bezwen l ap voye l ba ou. Se sa t fè Sendomeng pran tout zagribay e kit se bagay OGM ke e ki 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 gen anpil angrè e e m ta kab di e e chimik ladan yo. Se yo yo voye e e ba ou manje isi. Se nòmal paske yo kraze agrikilti w lan epi yo di w wa manje nan men vwazen. Trè byen. Doktè Louis Charles, sa w panse l ka pote pou nou? Somè Bon, m panse ke si Ayisyen fwa sa a, m pa konnen si n ta jwenn yon ti vaksen yo ta ba yo, pou yo ta vin gen yon Ayisyen ta vin responsab, donk li ka pote yon bagay pozitif. Men dan le ka kontrè. Men se kiyès k ale ladan l? Bon, responsab Ayiti. Ayisyen, responsab Ayiti. E yo k ale ladan. Kòm ou siyen akò an septanm. Wi, mwen, m siyen akò an septanm. Men m pa siyen akò pou mwen bay moun toupizi Ayisyen. Pou m bay moun fè vyolans sou Ayisyen. M siyen akò paske se sa k te genyen, li, bagay la prezante bèl, ou siyen li pou yo ka sove Ayisyen ak Ayisyèn. Men m pa siyen akò pou m bay yon moun fè sa w vle avèk peyi a, sitou jwi peyi a. Wi, e mwen menm tou sa k fè m siyen akò a, Se yon lòt rezon. Lòt rezon se m pa vle wè, m pa vle bagay tranzisyon sou tranzisyon sa. Depi endepandans se tranzisyon n ap fè. Pa ka gen toutan sou tranzisyon sou tranzisyon. Men nan kisa nou ye la? Tranzisyon est un poison. Ebyen wi, m pa vle pou gon lòt, m te vle yo antann yo pou pa gon lòt tranzisyon ankò. M te vle yo antann yo paske se nan tranzisyon pi gwo dezòd fèt nan peyi a. E gade konbyen prezidan ki gentan pase la. M t ap gade Lafrans sou senkyèm repiblik li, konbyen prezidan ki pase. Nou menm, aprè, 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 aprè Ou ka ba nou de twa egzanp? Ou ka ba nou de twa egzanp moun e manda ki fèt yo avèk tranzisyon, diferans ki genyen? An jeneral, nan tranzisyon yo, se la yo siyen pi move kontra pou peyi a, paske pa gen palman, pa gen anyen. Se moun ki chèf la sèlman, teyorikman, moun ki chèf la sèlman, e li ki ka fè tout bagay. e li ka fè tout bagay. E sa fè ke, e sa fè ke, Kontra ki te detwi kochon kreyòl yo. Kòb Petwo-Karibe a pa manje nan tranzisyon. Petwo-Karibe. Wi, men sa pou nou wè, se ke, sa ke sa pou nou wè, bon, e sa pou nou wè, se ke peyi a pa janm. Men sa ke nou pa pwone tranzisyon kòm, se ke peyi a pa, peyi a pa janm bon ditou, peyi a pa janm bon ditou, kèlkeswa moun ki prezidan ou tranzisyon, pa janm bon. Peyi a ta bon. Ayisyen ta jwenn yon ti bagay, yo pa janm bon, yo tout se vòlè. E kòripsyon nèt wi ki gen nan peyi a, se kòripsyon. Eskize m, doktè Louis Charles, m panse gon movèz apwòch, gon movèz apwòch ke nou fè la. Lapwòch de tranzisyon ou pa tranzisyon. Se pa sa pwoblèm peyi a. Non, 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 non. Se pa tranzisyon ou pa tranzisyon. Apwòch sa trè, trè, trè. Ba m eklere panse m. Sa vle di, si yon peyi se konsa l ap mache, se d'instabilité en d'instabilité, ou pa janm gen tan rive, tankou pou fè, tankou Sendomeng. Kounye a l rive, l ap fè, li fè eleksyon chak fwa. Li vin, peyi a vin, peyi a, ou pran 10 an PHTK. Peyi a, peyi a, peyi a, peyi a. Ou pran 10 an PHTK. Gen tranzisyon, gen tranzisyon ladan. Ou pa wè sa? Peyi a, wi, gen tranzisyon ladan yo. Gen tranzisyon ladan yo. Wi, menm bagay la, wi. Ah, non, non, se tranzisyon li rele, monchè. Tranzisyon li rele. Donk, Donk, gen enstabilite konsa. Peyi a pa ka mache nan gen enstabilite. Donk, fò genyen yon lè pou enstitisyon ap mache. Nou poko rive nan yon peyi pou n gen enstitisyon. Se demontre, bon, Thomas Lalime te ekri liv la sou li. Depi pa gen enstitisyon k ap mache, peyi a p ap mache. Trè byen. Paske ou pa ka rive pou tanzantan se koudeta sou koudeta. Non, se pa, non. Dòk la te mal dòmi. Mwen, si m ap pale, m pa deranje moun, m pa byen pale. Paske mwen, se istwa m ap bay, se istwa m ap bay. Se istwa, e Prosper Avril ki te pran tranzisyon, li ekri liv sou tranzisyon. E Pierre Raymond Dumas ekri liv sou tranzisyon, li di tou sa pa bon. Liv ankò sou ekonomi, tranzisyon pa bon. Duvalier, père et fils fè 29 ans. Enben, tou de pa bon. Se tou de pa bon. Non, men te gon stabilite, sa w ap di a. Stabilite. Pa t gon stabilite vrèman. An 59, an 59, Castro pran, men kote Cuba ye, meyè peyi ki gen medsin ki pi wo nan mond lan, edikasyon l trè avanse. Wi, men li gen mizè ladan l tou. Sa w rele mizè? Moun ka mande charite. Lè w pa gen liks. Gen moun ka mande charite ladan. Gen moun ka mande charite. Men, Ozetazini gen mizè, gen moun ka mande charite, k ap manje nan fatra. Bon, gade, di l Ozetazini gen plis moun. Ozetazini gen plis moun k ap mande charite ke Kiba. Ke Kiba, lontan. Ozetazini gen plis moun k ap mande charite ke Kiba. Men, se nòmal Etazini gen 30 Men se depi konbyen, men konbyen tan anbago ke Kiba genyen? Konbyen tan anbago? Pa di m kot Kiba, non, non. Non, men si n ap pran de egzanp, li klè. Doktè, Doktè. Non, nou pa nan istwa nou ye wi, se yon rapèl istorik. La dictature, la dictature de Duvalier a duré. Non, non, se pa la panse inik, se deba n ap fè. Non, men pa gen deba. Si pou m fè deba, ou di mwen, men kòmsi mwen m pa konn anyen. Non, nou pa gen deba. Pa gen deba. Pa gen deba. Nou pa t ap oze di sa. Avèk tout respè ke nou gen, nou pa t ap oze di sa. Ban m gade reyaksyon, ban m gade. Doktè, nou pa dakò avè m, tout sa m di pa bon. Doktè, non, non, non. Se konsa. Si w dakò ke. Fò m demonte yon bagay mwen menm. Fò m demonte yon bagay. Fò m demonte ide. Èske w ap tande m? Wi. Èske w ap tande m? Mèsi anpil. Si w dakò ke se pluralisme d'idées k ap fè deba. Se sa m bezwen. Ou pa bezwen di ke si w di yon bagay nèg yo di l pa bon. Non, non. Se petèt apwòch pa w. Pè Maisonneuve ap gen apwòch pa l. Li pa gen dwa pa dakò avè m. Lè l di m sa li pa bon, sa vle di se li ki gen monopòl verite a. Pa gen moun ki di sa. Bon, e sa pè a di toutan la. M dakò m pa dakò, se sa, non, se dakò m pa dakò ki fè m rale 29 an. Nou pa dakò avè m. Wi, m pa dakò. Men lè l di sa m di a pa bon, se kòmsi m pa konn panse. Non, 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 nou pa di sa l pa bon. Il se peut bien. Nou di ke apwòch lan. Men pa sa w di, men sa Maisonneuve toujou di li menm. Non, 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 e pa. Mal dòmi, pou m pale se mal mal dòmi. Amwens ke. Se mal mal dòmi. Amwens ke. Kòman mal dòmi? Ban m jere sa, ban m jere sa, ban m jere sa, ban m jere sa. Ban m jere sa. Mèsi, doktè, doktè. Amwens ke chak, amwens ke chacun a sa propre vérité. Et si chacun a sa propre vérité, très bien, Pa gen verite absoli. Pa gen verite absoli. Donk, s'il n'y a pas de vérité absolue, ou ka gen yon apwòch. Men gen lojik. Non, jan moun nan di la, jan moun nan di la. E lojik la, c'est le bon sens. C'est le bon sens pour conduire. C'est le bon sens. Non, pa gon sèl bon sans, pa gon sèl bon sans. Bon sans se pliryèl. Wi, m pa di gon sèl bon sans. Men se pou m di konsa pou kondwi a un chemin. Ban m kite doktè a, ban m kite Pè Maisonneuve reyaji pa rapò avèk e apwòch doktè Louis Trè byen, trè byen. Wi, men menm pa, non. Li petèt bon pou li, bon pou li, bon, s on pè li ye. Si l s on pè, ou s on doktè. Menm lè l pa sou otèl la. Wi, menm si l pa sou otèl la. M pa nan klinik la. S on pè l ye, ou menm tou s on doktè w ye. Ou dakò? Mwen menm se dwa m fè. Ou dakò ke nou pa oblije gen menm apwòch de bagay yo? Wi, men e jan l di l ya, wi. Ki jan l di l? Ou pa dakò? Sa l di? Pèmèt mwen di, pèmèt mwen di. E mal mal dòmi pou panse. Sa m di a pa bon, men ou pa wè. E jan l di l ya. Li di l ap rektifye, bon m gentan l ap di. Jan l di l ya. Bon m gentan l ap di, li di l ap rektifye. Doktè Louis Charles. Se menm ka di konsa tou, men pa bezwen di konsa mwen menm. Trè byen. Ann ale. Doktè Louis Charles s on nèg m konnen depi 2010. E m te travay. E vye nèg ou? E pa fè pa. Wi, se pa, non, e vye nèg mwen, wi. Se pa l ap pale konsa, e pale, non, se. Lè emisyon fini, aranje nou la fè yon foto ansanm. Non, non, se pa kont nou genyen, se diversité d'idées. Se. Donk yè n te nan emisyon ansanm? Wi, wi. Oh, si m konnen n pa pran ansanm ankò. Ann ale. Donk, nèg la se moun pa m, mwen konnen depi 2010, yon nèg trè dinamik ki pa t vle peyi a tonbe nan sa l rive a la. Se vre misye pran anpil desepsyon nan kesyon politik, paske misye pa t vle ke pou nivo RDNP te ye, se pè etènèl yo ta pran yo met nan tèt li, e misye pran de desepsyon. Men misye konnen ke m se yon nèg m gen anpil estim pou li. Non, m konnen sa. Men gen de bagay ke mwen menm avè w lan echanj, nan ide, gen de bagay ou konnen m p ap dakò avè w paske mwen atache avèk sa mwen ye kòm Ayisyen. M p ap dakò okenn moun di m nan sa m ye a la, se mwen k vyolan, si m ta boule de machin, kraze de makèt pou m di fò m jwenn yon fason. Se sa, m pa vyolans. Se la vyolans. Non, mwen di w sa yo pa rele vyolans, yo rele vyolans senbolik. Gen yon moun ki fèm. E pa li k senbolik la. Ah. Bon, si m grangou. Se yon reyaksyon. Se yon reyaksyon. Senbolik se senbòl. Non, se yon reyaksyon. Sa se yon fizik. Non, men se yon reyaksyon. Li pa senbolik. Se yon reyaksyon de vyolans fizik li ye. Paske gon vyolans ki fèt sou ou, pa ka manje, ou pa kapab viv. Li pa senbolik. Wi, li pa senbolik non. Li pa senbolik non, li reyèl. Men se yon reyaksyon li ye fas a yon vyolans ki fèt sou ou. Wi, se yon vyolans kont la vyolans. E Se yon vyolans kont la vyolans, dakò. Se sa li ye a wi. Vyolans kont la vyolans. Se la, e sa li, e la li vin senbolik la wi. Non, li pa vin konsa. Kite m fin di w, a men m ap voye liv prete w. Aprè w a di m pa vle di w, ou pa t vle di m, ou pa t vle m di w sa. Non, ou gen dwa di sa, men fò m di w, bibliyotèk mwen pi gwo a se sa. Lè m di w mal dòmi an, lè m di w mal dòmi an, se paske mwen wè jan m konnen, se paske m oze, jan m konnen w, ou se yon nèg ki metodik, sa m konnen de ou, E ou te, ou te, ou te, mwen menm lè m ap pale avè w, mwen konsidere w kòm pwofesè m. Paske w pi avanse lè m te konnen w lan, nan sa n ap, n ap diskite an kesyon politik. Men kounye a, si w vini avèk nosyon ke Ayisyen vyolan, si w vini avèk nosyon ke Ayiti p ap soti kote l ye a. M pa di sa, oh, m pa di sa monchè, kote m di sa? Non, m ap di w plizyè, m ap di w plizyè bagay ke w te di. Non, m pa di sa, m pa di Ayisyen p ap soti non. Lè m te di w si w mal dòmi an, Lè w ap vini avèk lòt bagay, m ap di w non, se pa konsa. Non, li ap pale de tranzisyon ki. Ou pa dakò avè m, e pa konsa. Tranzisyon ki fè mal, tandike youn nan tranzisyon ki bay pi bòn eleksyon, li rele tranzisyon 89 la. E pa gen okenn, pa gen okenn, pa gen pouvwa, pa gen, wi, pa gen pouvwa 89, 90, pa gen yon lòt pouvwa ki te pran eleksyon nan, ki te pran pouvwa nan eleksyon, ki te fè mye. L'exception qui confirme la règle. Pa gen, e an 19, an 2000, an 2006, Menm si nèg sa yo se afè pa yo te vin regle, men yo te fè yon eleksyon ki te bay Preval. Preval. Donk, se te bagay. Tranzisyon, nèg yo pè tranzisyon paske yo vle fè movèz eleksyon. Non men Martelly pa t nan tranzisyon, li pa t ka fè eleksyon. Non, non. E paske, tande wi, se paske yo te vle. Privè vin fè eleksyon. Non, non, tande, m pral eksplike sa. Enstabilite, Se paske nèg ki pran pouvwa a, li vle li pa fè eleksyon. Tande, ah! W ap fè m gaspiye enèji, monchè. Se paske yo vle konsève pouvwa, yo p ap fè eleksyon, y ap fè koken pou yo ka gen pouvwa. Nou nan yon sitiyasyon aktyèlman, nou pa ka lage eleksyon fèt nan sitiyasyon de vyolans sa. Paske moun p ap ka al vote, ou bezwen yon tranzisyon de konfyans, yon Pou ke se la dènyè tranzisyon. Ki petèt la dènyè tranzisyon, ki pou fini ak sistèm sa, ki pou pèmèt ke moun al nan eleksyon san pwoblèm epi vote moun yo chwazi a e li k ap prezidan. Donk se lan sa nou ye. Donk si w te poze m yon kesyon oubyen m ap avanse lan sa nou t ap di toutalè a, kesyon te poze m nan Romanes. Kisa l te ye la? Èske w panse yon somè dèzamerik, kisa n ka jwenn an retou? Yon somè dèzamerik p ap ban nou anyen. Paske li pa ka ban nou anyen paske n pa ale a okenn pwojè. E se sa nou toujou fè. M regrèt pou m di sa, paske doktè Louis Charles di m pa di sa. M regrèt ke w te al vote, ou te al siyen 11 septanm nan avèk de moun ki p ap remèt anyen. Se de moun ki vini, vin fè kòb e vin fè de bagay ke yo p ap remèt. Tou kòm Montana. Donk, m pa nan Montana. Montana se Ozetazini li t ale pou l al fè. Mwen m pa nan Montana. M te di Montana pati d'une mauvaise prémisse. Ou pa ka di ou pral mete prezidan premye minis, tandike ou pa konn kòman ou pral plase o pouvwa. Mwen menm lè m te jwenn avèk kèk manm Montana, mwen te di yo pito n te mete prezidan. Omwen lè w fin mete prezidan, ou ta di men prezidan, ou gon misyon pou revoke Ariel ki p ap regle anyen. Men lè w mete Ariel, lè w mete Fritz Jean, ou mete Steven, kòman ou pral plase yo? Lòt nèg la la du fait que l o pouvwa, ou konprann? Donk m di li te pati d'une mauvaise prémisse. Yo te rele m, m te bay randevou pou n te vin kote pou n te pale, yo pa t vini. Bon, mwen menm sa pa enterese m, m pa nan okenn akò. Mwen nan akò ke pou popilasyon an soti lan mizè l ye a, pou nou gade kote nou ye, pou nou sòti la. Ariel Henry p ap regle anyen avèk tout akolit li yo, li dwe debarase l de peyi a pou l bay Ayisyen yon chans pou nou chwazi de moun. Mwen menm, konsèy m ta bay, gen akò Montana gen lòt, fè yon fizyon e pran de moun epi sòti la pou nou gade kisa n ap fè. Paske nou pa kapab ankò. Se lan nivo sa m ye mwen menm. Mèsi anpil Pè Maisonneuve. Patrick Joseph, Sommet des Amériques, Ariel Henry laba a, Los Angeles la li, Sommet des Amériques se du 6 au 10. Ann di Ariel Henry ap fè tout tan an. L ap vin 10 dans l'après-midi oubyen 11. Ann di l ap vin 10. Jodi a 3. Premyèman. Sa n ap bay? Premyèman. Premyèman. Ki konteni somè a? E kiyès k ap mennen somè a? Lè w pran Ayiti ki a kèlke zè, 2 ou 3 zè de Etazini, Miami 45 a 1 è de tan an avyon, peyi ki pi pòv nan Amerik lan e pami peyi ki pi pòv nan mond lan. Peyi kote Etazini pa pè pou genyen tout vyolans sa yo, peyi nan Ameri, nan Karayib lan, kote ke Etazini pa gen okenn pwoblèm pou genyen tout banditis sa yo. Li bloke e Ayiti pou l pa kòmande zam pou konbat e vyolans, sa yo rele vyolans lan. Mwen m p ap antre nan sik sa. E kounye an l ap òganize somè pou peyi sa yo ki nan Amerik la.